Tiga, man. Yo. E ti dam ou te ansanm avè l la, man. M pa janm wè w ansanm avè l ankò, man. Manzè, tann dat m bay manzè vag wi. E serye wi piti. Depi w ansanm avè yon moun, man, ou wè li pa ba w lòlò, bay vag, man. Ok, fò. Yo. E ti patnè sa k ap vini an, man. Ou konnen m pa ka wè miche non. Miche sitèlman gen manti, man. Yo. Li panse se sou tout moun li ka pase ak pawòl li yo, ou konnen m pa pran pawòl nan men moun, man. Misye gen manti menm pou l leve mò nan simityè, baz. Ou wè l poko menm rive, m gentan sou ale. Sa k gen la? Sa k ap fèt la? Ah, mesye. Pa pwoblèm, men. Yo kon fache konsa, men? Men, ou konnen moun anba ou toujou ap bay pwoblèm nan, papa. E, ou chache pwoblèm. M ap di w, monchè, ki pwoblèm sa, menm? Toujou ap chache pwoblèm, men. Men se ki pwoblèm sa? Te m di nou non, mesye. M ap vin la anba, men. Ou konprann? Bon, m ap travèse lari a, mesye, men. Bon, m pa wè anba, anba, men. Bon, machin k ap vini, machin nan frape m, baz. Ou pa mouri, men. M ap di nou, mesye. Machin kraze, ou pa mouri. Machin nan fin frape m, mesye. Yo konble. Ah, sa, ban m kòb antèman, bay sesi, bay sela, bay. Mesye, mwen k leve, baz. Mwen brase mwèl tèt mwen. Mwen plase afè m. M fè machin nan, m fè chofè a ban m 1000 goud, m di ale. Men, sa, ou pa mouri. Pa mouri, men sa misye ap di la li menm.